Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, ki te gen bò kote l minis travo piblik la, enjenyè Fritz Caillou, vizite vandredi 9 mas la Fondasyon Sen Lik, kote chèf leta a ki detèmine pou bay kouran elektrik 24 sou 24 nan peyi a, t al gade kijan enstitisyon sa a melanje enèji solè ak lòt sous enèji jouk li rive jwenn otonomi l, pandan l kontinye ap fòme teknisyen nan domèn nan. Apre sa, chèf leta a te rann li nan Plato Santral pou l te al vizite wout Mibalè, Bèladè a, ki sibi gwo domaj, yon mannyè pou travay reparasyon yo kòmanse prese prese. Yon bout tan aprè, Prezidan Jovenel Moïse te al chita pale ak popilasyon Bèladè a pou l di l sa karavàn chanjman an te gen nan dyakout li pou vil sa a, ki pwal fete 31 oktòb k ap vin la 70 lane egzistans li. Nan 7 mwa, mwen vle pou tout ri ki pare ki pou pran asfalt nan Bèladè asfalte nan 7 mwa. Nou pral monte yon pwogram renovasyon iben avèk lameri Bèladè. Pou tout kay nan Bèladè fasad yo ka repare. Chèf leta a te pwofite pasaj li nan depatman Sant lan pou l t al vizite tou travay k ap fèt sou wout Hinche Sen Rafayèl la. Yon wout ki gen ladan l 4 pon ak yon dalo ki gentan fin fèt nèt e mete gwo kontantman nan kè popilasyon an. Travay yo ap vanse e Ekselans Jovenel Moïse mande Inyon Ewopeyèn kontinye akonpanye peyi a pou wout Sen Rafayèl Baryè Batan ka fèt tou nan lide pou 3 depatman, Lwès, Sant ak Nò rive konekte tou. Nou vini nan katran pou n kite 4000 kilomèt wout byen fèt nan peyi a, e se pou sa nou sou 10 depatman peyi a, men nou pa di 4000 kilomèt wout sa a, se gouvènman ayisyen sèlman ki dwe fè l. Sa vle di zanmi nou, patenè nou yo, ki ansanm avèk nou, otomatikman yo antre nan priyorite nou, nou di yo byenveni. Chanjman an se plis wout ak bon jan limyè pou kreye kondisyon pou gwo envestisman fèt pou popilasyon an jwenn plis travay pou l chanje kondisyon lavi l. Se sa Prezidan Jovenel Moïse te pwomèt, se sa l ap fè jouk 5 an manda l la kaba.